Bliye yon ex ou se pa yon bagay ki fasil, espesyalman si se te yon ti fanm ou te renmen anpil. Mwen konnen anpil nan nou te arive kite avèk yon ti fanm ke nou te renmen anpil, anpil, anpil. Se yonn nan moun ki te pi chè nan vi nou. Men akoz yon mal antandi, nou pat ka antann nou, epi nou arive separe. Li rive nan yon pwen ou ti dam nan tèlman anfòm ou anvi retounen avèl. Ebyen zanmi nou pral jere sa byen rapid. Wè ke mennaj aktyèl li a tou bwote, tou fè malèt li ale, nou pap pote pantalon pou bèl 3. Ebyen zanmi ou gentan wèl nan tit videyo a deja. Vini m moutrew ki kòman pou retounen avèk yon ti fanm ou te genyen menm lè l te gitan gen nèg deja. Zanmi, sa ke m pral ba ou la, y ap kite nèg li a, l ap vin jwenn ou. Ou pral tèlman travay pou pran fanm sa nan man nèg la, se yon bagay ki sovaj. E ou pa ka pa bon non zanmi. Tande byen, zanmi, si te yon ti fanm ki te arive twonpe w, pa di m ou pral dèyè retounen a fi sa ankò monchè. Dizan paske w renmen l, omwen si se yon bagay ou ta renmen pran nan men l, yon fi fè w de jan de bagay sa yo, ou still gen santiman pou li, ou mèt tou siprime non w nan lis gason. M pa bezwen fè twòp dilatwa. Mesye, n prè? Ann ale. Talè. Pa bliye nou menm, se Mizou Rete Klè. Jan ke w wè l parèt nan ekran la. Wè Facebook, YouTube, TikTok, Instagram, se nou menm. Jan ke w wè l parèt nan ekran. Pa bliye lè ke w abòne, sone ti klòch notifikasyon an yon fason pou pa janm rate videyo n ap poste yo. E tou, ale nan espas kòmantè a. Mete dife zanmi m. Kite yon kòmantè nan videyo n ap poste a, n ap voye yon salitasyon espesyal pou ou. Ann antre nan videyo. Premyeman, antre an kontak avèk li. Anpil fwa lè yon nèg anvi antre nan bòks yon fi, lage yon mesaj ap plenyen ba ex la, ap fè yon pakèt rizib. Mesye, sa pa gen plas li la. Wè, si te ti teknik fèb sa yo w ap eseye la ou pap bon. Pa gen bagay fè yon fi meprize w konsa, se lè ke w ap montre l atansyon l epi li vle fè lavi w fini. Wè la, mwen, mesye, e pa sa ke m vin montre w la a. M vin mete w nan bon chemen. Te di bagay sa pou mawozo ki pa abòne ak chanèl la, pou nèg ki pap swiv. Lè m pale w de chèche antre an kontak avèk fi a la, ou pral anplaye yon teknik li pap ka wè ni devan l, ni dèyè. Si se yon fi ou pa gen kontak li, lage yon SMS, kit se sou Instagram, TikTok, Facebook. Pa mansyone anyen de mennaj aktyèl li a. La, ou pral fè yon ti apèl de relasyon pa w la avèk li a te ye oparavan. Kijan l te pran plezi ladan nan pale avè w? Kisa ke l te renmen fè? Ki bagay nou te gitan planifye pou n te fè ansanm? A ki laj li te di w li ta renmen gen yon bebe? E ase souvan, nou toujou ap bay timoun yo non. Etc. Anpil lòt bagay toujou. E tou mesye, pa fòseman se sa ke m di yo. Se si ou jwenn yon bagay lè l te konn pale avèk ou e l te konn pran plezi ladan. Ok. La ou pral itilize bagay sa an fòm de kouvèti fason funny de ke pou ou rekipere fanm sa. Mesaj sa imedyatman li fè l souri. La li pral wè w kòm yon nèg ki konplètman diferan pami lòt ex li yo akòz ke ou pa vin plenyen mizè w ba li. E tou ou pa kite afè ke l kite w afekte w ditou. Pigaw demoutre fi a sa, sinon w ap mal pase. Li pral vle kesyone tèt li, vrèman èske sa k te fè nou kite. Egzanp, si yon fi ke ou te renmen avèk li kanmenm, ou te konn al lakay li. Ok, m toujou itilize se kite yon mesaj pou li. Sa fè m raple m mouchwa m konn siye vizaj mwen lakay ou a. Silvouplè, kilè w ap fè m jwenn li? Lè sa l ap wè odas ke ou gen fason pou pale avèk li kanmenm, lè sa, fi sa l ap difisil pou l repouse. E fanm renmen nèg ki odasye nan sans. Paske imedyatman l ap konprann sa ke w ap fè. Ok, si se yon fi ki dirèk, l ap reponn ou konsa. M pa wè ou kite mouchwa lakay mwen non. Ou sou kou. Men si se yon fi ki pa dirèk, li kapab di w. M pa kwè ou kite mouchwa lakay la non. Men m ap gade pou ou. Mesye, atansyon, pa bliye, pa fòseman mouchwa non, men nou pran yon egzanp sou mouchwa. I ka nenpòt lòt bagay. Men, kreye nenpòt sa l ye a. Just kreye yon bagay pou antre konsa. Pa fòseman e mouchwa, ok? Men, èvè jan l ye a, nenpòt repons ke ou jwenn nan, ou mèt kontinye pou di. Ok, w ap parèt konsa. E, s on mouchwa imajinè. Darline ke m konnen an pa t ap ban m li bak. Epi balanse sou repons ke l ap ba w yo pou w plis rale pawòl nan bouch li. Epi aprè, lè ke ou fin fè yon ti pale avèk, san ke ou pa mansyone pil rizib yo, o m sonje w, ekri l ti mesaj sa. Èvè Jan, m konnen m ap toujou rete nonm prefere w. M la pou ou si ou bezwen yon moun pou pale. Ok, bòn nwit. La ou sou plizyè fòm. La ou demoutre fi a se ou menm li ye, pa gen lòt ankò. La ou gentan voye yon mesaj ba fi a, ou pa tèlman enterese pase sa. Wè la, fi a ap gentan sou men l. Paske non sèlman ou fin antre nan sijè avèk li, ou gentan voye l ale san ke l pa di w li gen dò. Ou avèk fi a te ansanm, nou vin kite. Lè ke ou chache gen kontak li, ou wè l pa brèf nan pawòl ke l ap di yo, pa kouri dèyè, oswa li pa inyore mesaj ou, zanmi m, ou mèt konnen gen yon espas vid nan relasyon li genyen avèk nouvo nèg li a. E pwobableman gen yon espas vid, se ou menm se sèl nèg ki ka konble tou vid sa. E zanmi m, m garanti w, si nèg li a te konble espas vid sa, li pa t ap menm gen tan pou l li mesaj ou, alevwa pou l ta reponn. E se sa k fè frè m, depi w wè ou stil avèk yon fi, ou wè l an kontak avèk èks, ou mèt met nan tèt ou, depi èks la vle pran l, l ap pran l fasil. Pou repran twòn nan, ou pral chèche pouse misye deyò pou antre al chita sou chèz la. Ki vle di ke fòk misye ba w plas ou. Kòman ou pral fè sa? Kòm yon fi ou te renmen avèk li deja, li pi fasil pou fè sa. Pa gen afè, ou pa konn kòman ou pral rive sou li, ou pa konn sa ke ou pral di l. E zanmi m, jodi a m vle ou aprann ou sa. Lajwa se youn nan bagay ki pi efektif sou tè a. Kote yon moun pap sonje sa ou te di l, men l ap sonje sa ou te fè l. Lè ou fè fi a ri, ou fè de bagay ki trè enpòtan nan vi l, li pap janm. Donk, antanke ou menm se èks li, ou te konn ranpli tout, w ap deja bon sou li. Kounye a, ou pral met nan tèt ou, w ap di, bon m pa komedyen, ki kòman m ap fè entèl ri? Ebyen zanmi m, rete la, mwen pral ba ou yon teknik ki trè enpòtan. Imedyatman w ap parèt tankou yon moun ki funny nan je ti fanm nan. Alò, kisa teknik lan ye? Pafwa, lè w ap pale avèk li, chache kèk imaj oubyen kèk videyo sou entènèt la ki vrèman funny, pataje l avèk mwen. E fè l kòmante sou li imedyatman pou l bay opinyon l, tout sa w ta fè. E plis imaj sa yo, videyo sa yo founi sou sa ke ou di a, la li pral bay opinyon l sou sa. Li menm tou, lè ke li rankontre avèk yon imaj funny, la li pral menm fè ide avèk ou pou l pataje l avèk. E, atansyon ti mesye, pa fokis sèlman nan fè l ri. Men, pa fokis nan parèt funny sèlman. Non, non, non. Fè l ri a enpòtan antanke yon èks, men pafwa fè l santi l feminin nan yon konpliman. Nan yon konpliman, konplimante l sou yon rad oubyen yon lòt bagay, oubyen yon zanno ke l mete oubyen yon mont, eksetera. La ke m garanti w, ou sanse fè tout travay mennaj li a ta dwe fè. La boom, jiskaske li vin pase plis tan nan pale avèk. Sa w tande a, li pral pa ka bay nèg li a tan. Sa w tande a, diskisyon pral pete. La, relasyon pral grav. Nan may ti fanm nan, li pral mete se li menm ki kite nèg la pou ou. Pandansetan, se ou menm ki jwe nan tèt li pou pran l. Poutan, se manipilasyon an ki twò fò konsa. Zanmi, pou jènjan, ou dwe smart. Bon jènjan pa konn sòt. Ebyen, se ti teknik sa yo m te pote pou ou, pou retounen avèk èks ou san redi. Pa bliye, si videyo a te itil ou, abòne avèk chanèl la, kite yon kòmantè pou nou.